Lè n ap fè ti kolòn nèg 100 grenn nou, fè ti kolòn nèg 100 grenn nou trankil. De twa radòtè, enfliransè, blofè sou rezo sosyal ki bezwen fè w pase kòm lidè. Se depi w wè yon nèg ap voye pwen tankou masisi, tankou masimadi, moun sa yo pa moun. Mwen menm TT au péril de ma vie. Nou mèt fè sa n vle, m pap ba n vag. Ti John, Ti John, lage kamera a! Menm yon chen k ap twalèt bò lari la, li pran plezi l, l ap di John Colem Morvan nenpòte kwa. Mwen menm mesye m di nou sa mwen. Sa ye la? Se yon stratèj mwen ye. Jou nou wè m pa pale se jou sa pou n plis pè m mwen menm. Poukisa? Pase w ap aplodi gang ou tout lasent jounen, w ap joure Colem li se vòlè, w ap joure Colem li nan gang, w ap joure Morvan li nan X li nan Y, kibò zo pa w ye, zo pa w anndan dcpj. Si John Colem Morvan te vòlè, l t anndan akademi, si l te vòlè yo t ap tou desann dcpj avè l y al fè dosye. Swadizan gwo moun nan peyi a, yo tout zanmi m paske nou menm ti, ki, ki, ki. Lage m di w. Nou menm ki ti ravèt pitit Desalin yo, se ranse n ap ranse. Men yo menm yo konn nivo John Colem Morvan. Nèg la di janm sot bat t ap cho. E dan w griyen. Se pou bay yon konsèy, pou pa lage se dan w griyen. Janm sot ba li menm son entèlijan li ye jèn. E e e m pa konprann. Mwen menm tou m pa konprann. Ou pa remake janm sot ba fon deklarasyon menm kote al vini l mete kòl dous dous li vin kote pèp li di tèl bagay tèl bagay men jan l te fè tèl bagay. Sa se yon lòt bagay. Yon lòt bagay. Retounen nan flèch la John. Ou pa remake janm sot ba son entèlijan li ye ou pa remake lè l fè deklarasyon li nan aprè sa l di li di pa boule pa kraze moun anba pa ka dòmi moun anlè pa ka moun anlè moun anba pap dòmi moun anlè pa ka dòmi epi nou pa gen nou pa gen dwa tèl bagay tèl bagay. Tout jwèt se jwèt kwochèt pa ladann. Pale klè. Epi l di, jan l te di pawòl li an ankò, e, pa boule, pa boule kay moun, pa touye moun, manifeste anlè tou. M di w mal pati, ou pral lage peyi a nan twou. Lè konsa w mèt al vèbalize deklarasyon n nan, ou pap jwenn, ou pap jwenn ensitasyon an ladan. L entèlijan pa rapò a lòt nèg sa yo k ap di voye fi ba li. On fi touye on gang pou Ralph Laurent ap mande fi a voye pou Babekyou voye non fi a ba li pa bò isi pou l jwenn avè l pou si tout fwa l ta vin Ozetazini Damerik. John, talè, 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 John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Oh! E tout dega sa l fè la? Mesye te m di nou byen. Ou te mèt pale. Lè w pale anpil twòp ou vin pa gen sijè ok. Ok. Sa vle di kisa? Sa vle di, lè w chita w ap pale anpil, pale anpil, w ap fè 3 zèdtan, 4 èdtan pale anpil, lè w pa jwenn pawòl pou bay, se tripotay ou pral fè oubyen al chèche bif pou granmesi. E pa nan chita la l pran sa pawòl la l tou di l. Mwen lè m ap fè bif li rele bif. M pa fè bif fake. Ok. Lè m ap fè bif m rele bif, m fè bif. Epi lè m atake, m atake. M pa fè bagay kòmsi tankou fanm ap voye pwen, fè ti tenten tankou demwazèl voye pwen. M pa fè bagay sa yo. Pral gen zen nan vil la. Lè m ap atake, m gen dwa jis kite yon nèg ranse, kontinye pale, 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 pale. Lè sa pral rive, lè m kite w pale, w pale, w pale, pale, w pale, w pale, m pran tout sa w di nèt, m fè yo fè yon sèl bagay kounye a m prepare pou m frape avè w. Se konsa l ye. Pepe e vre. E mwen, lè m ap frape a nèg, m pa frape a moun ki pa gen pwa, nèg ki pa ka batay, nèg ki pral kriye. Ki bagay? Sa w konprann? Paske mwen lè m ap batay a nèg, m pa al nan chanm mwen, m al met dlo nan zye m. Anmwe! Anmwe! Ok? M pa nan chanm mwen, m al met dlo nan zye m. E de chantè pale. Se mwen lè m ap batay avè yon nèg, m toujou di sa, m batay ak zye m, m batay ak dan m. Sa w di m la a? Ok? M batay avèk tout sa nou konnen k egziste. Frè poul la nan. Ay! Ak dan m, ak sousi m, ak bouch mwen, ak bab mwen, ak pye m, ak men m. Se pou m di nou ke m pa batay pou dan griyen, tankou ap fè blag konsa konsa. Non, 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 non. Poukisa? Se lè m ap batay gen de kote m pral antre, men m kriye ou ka kriye paske m p ap di yon mo. M p ap joure. Men m ap antre nan nannan w, l ap fè w mal, l ap fè fanm ou mal, l ap fè tout bagay ou mal nèt. Ah, Letènèl! Ou konprann? M pa batay tankou ap voye pwen, ni m pa batay tankou masimadi. On nèg ki bezwen batay nan voye pwen, al batay a Mendel, al batay a Uncle Kondji. Pa batay konsa. Aprè sa, skit trababla, rablabla. Mwen kite m fè travay mwen. Travay pa m li pa bon pou nou. Travay pa m bon pou nou. Nan ki tan m genyen pou m pral rablablablablablabla. Antouka. Nou pa remake nèg ap rete, wè, y ap di tout sòt de bagay de mwen. Di nèg la vin avè yon prèv. Men pa mechanste nèg la gen dwa rete la l kite yon dout, li fè w kite yon dout. Tout nèg la mete kanpe a, lè w pral wè se sou fake li te ye, lè sa l fè l pa mechanste. Qui vivra verra. Mwen m se sèl nèg medam mesye m pa janm kite moun pale pou mwen. Sa w di m lan? Si nou ta wè gon bagay ki pase John Colem, se moun mwen ki te vin di sa, nou pa bezwen lè m ap pale avè nou janm tande m. Poukisa? Paske m pa konn gen bagay kache. Epi m pa konn rankontre ak moun anba tab ni an kachèt. Si m ap kwaze avèk on moun la, tout moun ap wè. E s'il le faut m ka menm mete m live menm ak kiyès mwen ye. Ok. Sa vle di kisa? Sa vle di m pa nan kacha, m pa nan pale a moun an kachèt, mete moun kache on kote. Ok, ok. Ayiti se yon peyi k piti. Èske John Colem Morvan ki se yon limyè ka al Ayiti l al kache, l al wè moun an kachèt? Sa se konplike. M pa ka al wè moun an kachèt. Poukisa? Paske m se yon limyè, depi m rive yon kote ap gen, ap gen limyè. Hein? Men zen. Gen de nèg ki pa gen kouraj pou di kiyès ki patnè yo, y ap pale tout lasent jounen, y ap pale ak tout sòt de moun, y ap rankontre tout sòt de moun, men yo kache kòmsi yo pa janm kwaze a pyès, a pèsòn. Pale klè. Se nèg sa yo pou pè. Mwen pa ka pè m, depi m kwaze avè yon moun m di men ni. Dayè medam mesye, nou konnen m se yon nèg ki frekan, stil mwen nèg pa ka fè m nenpòt bagay. Paske menm yon vye mayo m ap met sou mwen, fò nèg la gen mwayen nan men l pou l ta, pou l ta di pou m al achte mayo sa. Ah Letènèl. Sa vle di kèlke pa m nèg pa ka gad figi m pou ap di w ap ofri John Colem Morvan X. Men ti mesye, si se pou si se pou jan nou wè m mwen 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 pwòp. M te toujou pwòp mesye, m pa t fèt sal menm jan avè nou mesye. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! E m pa ne pou m viv sal menm jan avè nou. Malgre m sot Akayè kote k gen bannann, men m pa t janm pran pay bannann. M pa t janm pran pay bannann a pay mayi pou m te fè fè rad pou m te met sou mwen. Jamè mesye. Se nou menm ki te konn al lekòl ak chosèt mesye, paske paran nou pa t ka achte yon boyo mesye. Ban m blaze nou. Poukisa? Paske nou fèt kokorat, nou grandi ak mantalite grapyay la, li toujou ret nan mantal nou. Depi moun pwòp, moun pa bon. Bann ti, bann ti visye. Men mwen rayi lè nou ap viv an trèt. Lè nou pat janm renmen John Colem Morvan epi nou tap fè fake. E dayè m toujou ap di nou sa m pat janm, mwen menm se John Colem Morvan, m pat janm, m pa nèg ki janm antre anba nèg. M pa janm ap chèche antre anba nèg. Nèg ki pou chèche antre anba m, e pa mwen ki janm antre chèche antre anba nèg. Sa pa janm egziste. Paske mwen m konnen nèg m antre anba yo l rele Les frères Morvan. Aprè sa depi nou wè yon nèg bò kote m se li k vin bò kote m. Aprè sa grenn nèg m konnen m antre anba l se John Wesley Delva Ah se yonn. avèk James Osney e Mèt Lavelle Joseph. 3 nèg sa yo se mwen k antre anba yo, se mwen k al chèche yo e yo toujou bò kote m jiskaprezan m ap pale avè nou la. Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Aprè sa pa gen nèg nou wè bò kote m e pa antre yo vin antre. Men gen ki vin antre pou pyeje m. Nou konn kòman nou konn John Colem Morvan? John Colem Morvan pa janm al kay nèg. Sa w di m la? On nèg ou te mèt te vin kote m tèt ou prèske pete ou pral a tèt ou pete eklate men w pap jwenn John Colem Morvan lakay ou. Poukisa? Paske mwen m gen kote lakay mwen menm si yon moun atake m pou m sove mwen menm. Men lè m al kay nèg m pa konn ki bò nan ki pòt m pral pase pou m sove. Se sa k fè m pa janm renmen al kay nèg. Mezanmi nèg yo. Tout nèg ou mèt wè nan ranse pi fò se fake. Yon bagay, se yon bagay terib wi sa ye John. Se depi yon nèg ap voye pwen tankou masisi, tankou tankou masimadi, moun sa yo pa moun. Sa m di a m fini sa m di a. Moun pa konn fèt ou menm sou latè sèlman. Afiche frè w, afiche sè w sou sou sou. Ti John bwè dlo, bwè dlo. Sou tout moun. Ton nèg ou ta fache paske depi lontan m di Ramon Normil te zanmi m, li te sou Jovenel Moïse, m te toujou ap frape gouvènman Jovenel Moïse. M annafè avèk yon patnè, men m pa annafè avèk nèg ki chèf la. Tèt chaje. Si m te annafè avèk nèg ki chèf la, lè m al Ayiti m ta mande Ramon Normil sekirite. Si yon nèg fache paske mwen se zanmi yon nèg, ou pran sa kòm gwo tèt, o sa se zanmi chèf. Tande byen wi peyi a. Epi nou menm nap zanmi chèf an kachèt. Men si si n chita a on vye bagay tout afè yo ap ekri tenten o zanmi chèf. Sak zanmi chèf la? Bon mwen m pa mwen m santi m mil fwa pi chèf ko chèf de lapolis wi. Paske mwen m pa wè sa chèf de lapolis ka fè m pa ka fè l mwen menm. Eske nou wè koze? Lè nou se detraktè mesye, rete nan liy detraktè nou. Lè nap fè ti kolonn masisi nou, ret nan ti kolonn masisi nou. Lè n ap fè ti kolonn nèg 100 grenn nou, fè ti kolonn nèg 100 grenn nou. Tande, tande, repran sa w di a ankò a. Lè n ap fè ti kolonn nèg 100 grenn nou, fè ti kolonn nèg 100 grenn nou. Pi fò nèg ki fè m ap, ou wè k ap fè bwi jounen jodi a, mwen k fè moun fanatik yo. Pa gen okenn ti masisi nou wè k sou rezo a la. Ou mèt wè y ap fè bwi, se pa mwen k fè moun al gade yo, fè moun konnen yo. Tou wè kote m ap pale avè w la, ou ka pa wè chè de poul men nanm mwen gen chè de poul sou li. Jenn gason mèt la, ou te ka itil peyi a. Kounye a, gad kòman w deside pou lavi w pase. E kounye a w jwenn de twa radòtè, enfliransè, blofè sou rezo sosyal ki bezwen fè w pase kòm lidè. Mezanmi! Eben mwen menm TT au péril de ma vie. Nou mèt fè sa n vle, m p ap ba n vag. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Misye son manipilatè, misye gon fason, gon abilite pou l kominike, pou l rale moun sou li, pou l fè moun konprann de bagay. Sa se konplike. E tout alye l yo gen menm konpòtman avè l. Menm sèten jounalis ki se kolaboratè misye, yo gen menm odas, menm ruz avèk misye. E sa fè ri men se vrèman malere.